Lendi ki te 10 dawout lan, Tom Homan te pale nan Newsmax. Li te vini avèk yon mesaj pou moun nan baz Trump lan ki ap plenyen pa rapò avèk depòtasyon an ki pa mache ase vit. Li di ke mwa jwen an te pi gwo mwa nan istwa ICE pou arestasyon. Li di mwa jiyè a kraze rekò a ankò. Epi li prevwa mwa out lan li menm ka ale pi lwen. Li sèvi ak mo rekò pou arestasyon ak depòtasyon yo. Men aprè sa, Homan ta pral oblije eksplike yon bagay slogan politik yo souvan kache. Medam e mesye, arete yon moun se pa menm bagay ak depòte l. Li di ajan yo dwe jwenn moun nan, yo dwe mete l nan detansyon, yo dwe jwenn dokiman vwayaj e yo dwe jwenn lòd ki pèmèt ke yo retire li nan sant detansyon sa epi depòte l. Epi yo dwe jwenn yon kowoperasyon avèk peyi ki ap resevwa l la. Selon Homan, tout etap sa yo, yo pran anpil tan. Se rezon sa ki fè ke mekanism depòtasyon an, li pa mache jan fanatik Trump yo ta swete l la. Medam e mesye, eksplikasyon sa, li gen yon baz reyèl. Sistèm imigrasyon an pa gen yon sèl bouton ki ekri depòte. Li gen plizyè chimen, e chimen sa yo, se de chimen legal ki enpòtan pou sistèm nan swiv avan menm ke yon moun arive depòte. Medam e mesye, gen moun ki deja gen yon lòd final depòtasyon. Gen moun ki resevwa lòd la paske yo pa t prezante nan yon tribinal. Gen moun tou ki gen apèl k ap mache. E gen moun tou ki mande azil, gen moun ki ta antre nan pwosedi rapid. Selon fason ke yo te rantre ak konbyen tan ke yo te genyen nan peyi a. Gen lòt tou ki gen dwa prezante devan yon jij imigrasyon avan ke gouvèneman an li menm li kapab depòte yo. Pou Ayisyen ki fèk pèdi tps, diferans sa yo kapital. Medam e mesye, fen tps la, li retire yon pwoteksyon tanporè kont depòtasyon ak yon baz pou pèmi travay, men li pa efase otomatikman yon aplikasyon azil. Li pa kreye menm jou a yon lòd final pou tout moun. Li pa vle di tou ke tout moun gen menm dat, menm defans oswa menm risk. Sa pa vle di danje a li menm li pa reyèl. Sa vle di ke danje a li dwe evalye sou dokiman moun nan, pa sou rimè k ap sikile sou entènèt. Done piblik yo montre ke arestasyon yo ogmante fò. TRAC, yon sant rechèch ki analize done imigrasyon gouvèneman an, rapòte ke gen 43,138 moun ki te arete e nan detansyon ICE pandan mwa jen 2026 la. ICE te arete anviwon 39,563 ladan yo, CBP te arete rès la. ABC News rapòte tou, sou baz sous ki konnen done yo trè byen, ICE te arete anviwon 51,000 moun nan mwa jiyè ki sot pase a la. Se gwo chif, men nou dwe kenbe disiplin nan. Kantite moun ki rantre nan detansyon pa menm kantite moun ki te moute avyon pou depòtasyon. Yon moun kapab transfere, lage anba siveyans, epi kontinye batay legal li, oswa rete detni pandan ke gouvèneman ap chèche dokiman. Homan blame plizyè blokaj, desizyon tribinal, vil ak eta ki limite koperasyon ak ICE, ak peyi etranje ki pran tan pou kapab bay dokiman vwayaj, li sèvi ak mo politik li renmen itilize kont jij ak vil demokrat yo. Men, dèyè diskou sa, medam e mesye, gen yon reyalite administratif. Yon avyon pa kapab depoze yon moun san ke pa gen prèv nasyonalite, otorizasyon aterisaj ak yon otorite ki resevwa l. Nan mwa jiyè a, Jean Egault Bonheur Delva, direktè jeneral Biwo Nasyonal Migrasyon an, di anbasad ameriken te enfòme otorite ayisyen yo sou yon nouvo ritm. Daprè li, Etazini prevwa 2 vòl pa semèn ak anviwon 250,000 konpatriyòt nou, oswa plis an total, sou yon mwa, sa kapab rive anviwon 1,000 moun. Premye koreksyon an, 250 lan, se pa nesesèman kantite moun sou chak avyon. Rapò orijinal la pale de anviwon 250 moun an total sou vòl chak semèn. Dezyèm koreksyon an, medam e mesye, ONM di ke li pare pou resevwa vòl yo, sa pa vle di ke peyi a gen yon plan, m kapab di, reyentegrasyon konplè ki gentan mete an plas pou moun sa yo. Gen yon rapò tou ki te fèt, ki te reprann pa lòt medya ameriken, ki di ke gouvèneman ayisyen an poko anonse yon plan nasyonal pou lojman, travay, swen medikal oswa sipò sosyal pou moun ki retounen yo. Ministè ayisyen k ap viv aletranje di ke kesyon tps ak politik imigrasyon an li pa tonbe nan responsablite l. Ministè afè etranje pa t bay repons nan rapò sa a. Ayisyen frè m sè m, sa ONM eksplike li fè a pi limite. Li resevwa moun yo ansanm avèk polis nasyonal, li ede yo ak ti alokasyon transpò pou yo rive nan destinasyon yo. Kèk moun ki te deja depòte te di ke yo te resevwa 10,000 goud, anviwon 77 dola ameriken, se sa ki ekri nan rapò yo. Ebyen, medam e mesye, kounye a ann mete 77 dola fas ak reyalite a. Yon moun kapab rive Okap san kay, san fanmi, li kapab nan Pòtoprens oswa nan yon zòn kote ke gang kontwole, wout li dwe pran an kapab danjere. Li kapab pa gen telefòn, papye idantite aktyèl, medikaman oswa yon moun ki vin chèche l, li kapab pase plizyè ane oswa plizyè dizèn ane deyò peyi a, pitit li yo kapab rete Ozetazini, li kapab pa pale kreyòl, men li pa gen okenn li pa gen okenn rezo ekonomik ankò. Yon alokasyon transpò pa yon plan reyentegrasyon. Premye vòl ki te make ogmantasyon ritm lan, medam e mesye, li rive Okap le 16 jiyè ansanm avèk 111 moun. Nou te pale de sa. ONM fè konnen ke moun sa yo, yo pa t ansyen benefisyè tps. Gen ladan yo ki te depòte pou vyolasyon imigrasyon. Gen lòt ki te fini santans prizon yo aprè kondanasyon. Sa enpòtan paske li anpeche nou pran yon vòl ki te gen 111 moun epi prezante l kòm premye vòl masiv pou moun tps. Sa, se pa sa dokiman yo yo menm yo di. Men mesaj estratejik la, li rete klè, Etazini ap bati kapasite pou ogmante retou yo. CBS News rapòte tou, dokiman entèn ak sous ajans montre ke ice t ap prepare operasyon ki vize Ayisyen espesyalman nan Ohio, ak objektif pou mete moun rapid sou vòl pou Ayiti. DHS pa konfime detay operasyon k ap vini yo, medam e mesye, li reponn li p ap diskite operasyon aktyèl yo oswa operasyon ki pral fèt ansanm avèk medya. Lè yon gouvèneman pa konfime yon enfòmasyon oubyen yon plan, sa pa otomatikman di ke rapò a li menm li fo, men nou dwe atribiye l se CBS News ki te rapòte plan an sou baz dokiman ak sous ke li jwenn anndan DHS. Se pa yon kominike ofisyèl ke ice te bay nan kalandriye piblik li. Kounye la, gen yon gwo kontradiksyon moral ak politik. Etazini di ke pwoteksyon tanporè a li fini epi li kapab voye moun tounen, men Depatman Deta toujou bay Ayiti nivo avètisman ki pi wo pou sitwayen ameriken yo pa vwayaje, rezon yo gen ladan yo kidnaping, krim teworis, dezòd ak swen medikal ki limite. Òganizasyon Entènasyonal pou Migrasyon estime prèske 1,5 milyon moun deplase andedan peyi a akoz de vyolans. Gwo pati nan kapital la ak wout estratejik yo anba enfliyans gwoup ame yo. Lopital, lekòl, transpò ak sèvis leta yo pa fonksyone nòmalman nan anpil zòn. Lè administrasyon an reponn ke avètisman vwayaj la fèt pou Ameriken, li pa reponn kesyon kapasite Leta ayisyen an. Medam e mesye, yon moun ki gen yon paspò ayisyen pa vle di ke moun sa li menm li pa pran nan bal oubyen li iminize kont bal, ni kont kidnaping oswa kont mank lopital, sèlman paske li te fèt nan peyi a. Defans ke administrasyon Trump lan itilize, se ke tps la li menm, li te tanporè. Depi nan non li, sa legalman gen pwa. Pwogram nan li menm, li pa bay rezidans pèmanan otomatik, men nati tanporè a, yon stati pa elimine obligasyon politik pou evalye kondisyon aktyèl peyi a, konsekans ekonomik Etazini ak kapasite reyèl pou retounen moun sa yo an sekirite. Medam e mesye, e se la dosye Ouman nan ansanm avèk dosye ONM nan li menm li rankontre. Ouman ap di ke baz lan li menm li pran pasyans paske machin depòtasyon an gen etap. ONM ap di ke avyon yo kapab vini, men kapasite Ayiti a li limite ak resepsyon nan ayewopò ak yon ti transpò. Ant 2 deklarasyon sa yo, gen lavi moun ki an je. Pou yon fanmi ayisyen Ozetazini, mesaj pratik la se pa panike sou yon videyo ki di ke tout moun pral depòte menm jou a. Men li pa dwe dòmi tou sou avi ke li resevwa yo. Medam e mesye, fòk chak moun konnen si li gen yon lòd final, yon ka azil, yon apèl, yon petisyon fanmi, yon dosye tribinal oswa yon lòt baz legal. Fòk li mete kopi dokiman li nan yon lòd ki byen detèmine epi remèt yon kopi ak yon moun ke li fè konfyans. Epi, medam e mesye, fòk li jwenn konsèy nan men yon avoka imigrasyon oswa yon òganizasyon legal serye ki gen lisans ki pou opere ki kapab defann moun sa nan tribinal. Mesaj TikTok, mesaj sou entènèt p ap garanti w paske chak moun gen yon ka ki pwòp a yo menm. Oumenn gen rezon lè li di ke depòtasyon an mande plizyè etap, men li sèvi ak verite pwosediral la pou kapab defann yon politik ki ap ogmante arestasyon ak siveyans. ONM gen rezon lè li di ke li dwe prepare pou vòl yo, men resevwa yon avyon pa vle di ke Leta ayisyen pare pou reyentegre 1000 moun pa mwa. Se yon bagay ki ekstrèmeman enòm, se yon bagay k ap mande yon lojistik ki anraje. Medam e mesye, sa ki konfime, se preparasyon pou plis vòl, ogmantasyon arestasyon ak premye kapasite resepsyon Okap la. Sa ki poko egziste piblikman, se yon kalandriye egzat pou tout moun tps yo ak yon plan ayisyen ki montre kijan retounen yo pral fèt ak diyite, sekirite ak yon chimen pou yo rekòmanse. Medam e mesye chè entènot, pandan ke ou menn ap mande pou baz MAGA a pran ti pasyans pa rapò avèk depòtasyon yo k ap ralanti paske yo estime ke bagay yo pa ale ase vit, ebyen gen yon lòt gwo batay ki eklate anndan DHS menm sou kesyon ki pi sansib la. Èske ekonomi an ap kapab sipòte politik depòtasyon li menm ap aplike a? Medam e mesye, Trump ak Mullin gen gwo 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 kontradiksyon ki eklate nan mitan yo. Nan mwa mas 2026, Donald Trump revoke Kristi Noem nan tèt DHS. Medam e mesye, li chwazi Markwayne Mullin, yon ansyen senatè Oklahoma ki te youn nan alye pwòch li nan Kongrè a. Dapre Wall Street Journal, Trump te bouke ak konfli, dram avèk move nouvèl ki t ap soti nan DHS. Lè Mullin pran pòs la, li di ke moun bò kote l yo, lòd li te resevwa se kenbe ajans lan andeyò de tout news, andeyò de tout jounal, yon fason pou non ajans lan ka sispann site nan tout gwo jounal yo. Ebyen, medam e mesye, 4 mwa aprè, non Mullin nan mitan gwo lòt gwo gwo batay anndan MAGA a. Wall Street Journal rapòte ke Trump vin pi fistre ak sekretè a aprè plizyè deklarasyon alye ekstèn prezidan an konsidere kòm deklarasyon ki pa mache ak liy administrasyon an. Daprè moun ki konnen dosye a, Trump te wè Mullin kòm yon moun ki parèt fèb epi ki pa swiv mesaj oubyen direktif administrasyon l lan. Nou dwe mete baryè verifikasyon an touswit. Sa a se yon rapò ki baze sou moun ki konnen diskisyon yo, sou moun ki te okouran de diskisyon entèn yo. Trump pa pibliye yon deklarasyon ki di ke l pral revoke Mullin. Yon gwo responsab administrasyon an menm di ke fistrasyon an li menm li ogmante, men pa gen plan pou revoke l pou moman n ap pale la. Donk, tit ki kapab di Trump revoke Mullin, ebyen tit sa yo se yon tit k ap fo ke l ye. Trump ta fache sou Mullin, sa a li menm se yon tit k ap bon, paske vrèman vre li bèl e byen fache. Kisa Mullin te di ki mete l nan pwoblèm sa ansanm avèk prezidan ameriken an Donald Trump? Premye dawout lan, medam e mesye, devan tribinal gouvènè asosyasyon nan Oklahoma City, Mullin pale sou travay, viza ak imigrasyon. Li di naratif ki fè konnen ke imigrasyon vòlè travay ameriken, li kapab vre nan kèk endistri, men li pa vre nan tout endistri yo. Ebyen, deklarasyon sa, se tankou se yon gaz misye ta pral vide sou dife a. Li pale de agrikilti ansanm avèk aktivite ki pa jwenn ase moun pou travay. Li di si Etazini vle grandi ekonomi l, peyi a bezwen gade solisyon viza travay ki pi pèmanan. Li mete aksan tou sou sektè kote ke to patisipasyon nan mendèv la, li pa ase pou bouche twou yo. Medam e mesye, nan yon lòt pati nan diskisyon an, li di ke refòm imigrasyon nesesè, men li pa kwè ke li posib politikman. Li kontinye defann arestasyon moun ki gen kondanasyon yo epi li mande eta yo kolabore ak ICE. Se pa yon sekretè ki tounen yon militan pou louvri fwontyè, men se yon responsab ki toujou soutni ranfòseman, men ki admèt ekonomi an bezwen kèk travayè etranje pou kapab kenbe l vivan. Pou pati ki pi di an, medam e mesye, nan baz Trump lan, menm nyans sa a, li se trayizon. Steve Bannon nan bò pa l, li di ke, ebyen, Mullin li menm, li se move moun nan moman an pou move travay sa a. Daprè Forbes, Bannon prezante l kòm yon moun k ap pale de amnisti nan yon moman kote ke baz la li menm ap mande depòtasyon masiv. Jack Posobiec mande yon sekretè ki mete depòtasyon an premye. Laura Loomer li menm li mande pou revoke l. Ansyen resposab Border Patrol la, Gregory Bovino, kritike fason ke li bay repons yo. Mullin eseye fèmen pòt la ak yon mesaj sou rezo sosyal yo. Li di ke pa gen amnisti pou moun ki nan peyi a ilegalman, jamè sa pap janm fèt. Men dife a li menm, li pa soti sèlman nan mo amnisti a, li soti nan yon kontradiksyon ki antre nan kè pwojè Trump lan. Administrasyon an ap di imigran yo pran travay ameriken, an menm tan, patwon ki nan agrikilti ansanm avèk swen, restoran, konstriksyon ak izin ap di ke yo pa kapab jwenn ase travayè, administrasyon an retire tps, pèmi travay ak lòt pwoteksyon. Aprè sa, responsab ekonomi yo wè ke pri travay moute epi pwodiksyon yo yo menm yo arive pran kou. Ebyen nan moman n ap pale la, prezidan ameriken an ta nan gwo kontradiksyon ansanm avèk sekretè DHS lan pa rapò avèk de deklarasyon ke l ap fè e pa rapò avèk de pozisyon ke l ap pran. E baz MAGA a di ke yo pa santi ke machin depòtasyon an li menm l ap mache a plen rejim, yo vle gen plis moun ki pou depòte. Pandan ke gen gwo eskandal ki eklate anndan DHS ak prezidan ameriken an Donald Trump, Kontradiksyon anndan Washington nan lou. Sou lòt bò, medam e mesye, mond lan, yon alyans militè ap grandi ak sòlda, misil ak eksperyans gè ki reyèl. Medam e mesye, chè entènot, nou gen Kore di Nò ki voye plis pase 50 000 sòlda pou Larisi. Volodymyr Zelensky, li di ke Larisi ak Kore di Nò pran desizyon pou deplwaye ant 30 000 ak 50 000 Nò Koreyen sou teritwa Ris lan. Reuters rapòte ke sòlda sa yo pral ede alye Pyongyang lan nan gè a. Medam e mesye, nan premye travay ke m gen pou m fè, se mezire kalite prèv yo. Zelensky se prezidan yon peyi an gè ansanm avèk Larisi. Li gen aksè ak enfòmasyon militè ak entelijans alye l yo. Men li gen enterè tou pou li konvenk mond lan menas lan ap grandi epi Ikrèn bezwen plis èd. Nan deklarasyon ke l fè a, li pa di kijan ke li fè jwenn chif 30 000 a 50 000 lan. Li pa moutre okenn dokiman, li pa bay yon kalandriye presi, Kore di Nò pa reponn demand Reuters te fè e Larisi li menm pa konfime nouvo kantite a. Tout sa yo tou, se de pozisyon m kapab di ke yo pran ki trè estratejik. Volodymyr Zelensky tou, se vre ke li vini avèk chif lan, men pi gwo erè ki gen nan dosye sa, li pa prezante okenn dokiman, li pa prezante okenn prèv vizyèl ki kapab soutni deklarasyon ke l fè a. Li jis kanpe li di ke, ebyen, la Corée du Nord ta voye ant 30 mil a 50 mil sòlda nò-koreyen pou al ede la Risi. Se poutèt sa nou pa di ke 50 mil sòlda yo ta deja rive sou liy de fwon an. Medam e mesye, se Zelensky ki deklare l e pa gen ankenn verifikasyon endepandan ki fèt. Kounye la sa ki konfime nan istwa sa, li deja grav anpil. La Risi ak Kore di Nò siyen yon trete, yon trete patenarya estratejik an jwen 2024. Trete sa, li gen dispozisyon asistans e mityèl. Si yon moun nan peyi yo sibi agresyon ekstèn, medam e mesye, Ebyen, Moskou ansanm avèk Pyongyang sèvi ak kad sa a pou kapab jistifye koperasyon militè yo. Kore di Nò te deja voye anviwon 14 mil sòlda nan rejyon Kursk nan ane 2024, aprè estimasyon Reuters rapòte misyon an li te ede Larisi konbat yon gwo antre Ikrèn te fè sou teritwa ris lan. Kore di Nò te fini pa rekonèt ofisyèlman ke li te voye twoup pou te sipòte Larisi. Sa chanje pozisyon nouvo reklamasyon an, medam e mesye. Nou pa devan yon peyi ki pa t janm patisipe epi ki ta pral fè premye pa li, men nou devan yon alyans ki te deja travèse liy ant vann zam ak voye moun al goumen. Kore di Nò te founi Larisi dè milyon de kokiy atiyri avèk mòtye ki te bay misil balistik, atiyri long distans ansanm avèk sistèm lans-wokèt miltip, selon evalyasyon Ikrèn ak evalyasyon endepandan Reuters site. Materyèl sa yo vini yon pati enpòtan nan kapasite Larisi pou kontinye yon gè ki double minisyon chak jou. Nan kòmansman mwa out lan, medam e mesye, yon responsab militè entelijans ikrenyen di Reuters yon inite misil nò-koreyen te kòmanse deplwaye nan lwès Larisi. Inite sa a ta kapab pote jiska 120 misil balistik ak 6 lansè ki kapab frape Ikrèn nan nenpòt pwen ke l te kapab ye a sou teritwa ikrenyen an. Ankò, se entelijans ikrenyen ki bay enfòmasyon sa, se yo menm ki bay chif yo, men li vini nan yon kontèks kote ke misil Kore di Nò yo deja idantifye nan atak epi kote ke Pyongyang deja gen wòl militè pa yo ke yo rekonèt nan gè sa. Kisa 30 mil oswa 50 mil sòlda anplis lan, li menm li ta kapab chanje? Premye bagay la, se kantite moun Larisi kapab itilize san li ke li pa pran yo dirèkteman nan pwòp popilasyon l. Lagè sa, li koute Moskou anpil sòlda. Chak vag mobilizasyon gen yon pri politik anndan Larisi. Twoup etranje bay Kremlen an yon fason pou ogmante presyon pandan ke li limite kèk nan kolè popilasyon ris la. Dezyèm bagay la, se wòl yo. Tout sòlda yo pa oblije antre dirèkteman nan tranche yo. Gen moun ki kapab fè lojistik, gad, jeni, reparasyon, transpò oswa operasyon misil. Si yo libere sòlda ris nan travay sa yo, Larisi ka voye plis nan pwòp fòs li sou liy devan an. Medam e mesye, twazyèm bagay la se kapasite pou aprann. Kore di Nò pase plizyè dizèn ane ap prepare pou gè. Men, anpil nan lame ki pa t gen eksperyans nan yon konfli modèn ak dwòn, gè elektwonik, satelit, misil presizyon ak siveyans an tan reyèl, medam e mesye, Ikrèn se yon laboratwa ki brital. Chak inite ki retounen Pyongyang kapab pote konesans sou kijan ke dwòn yo repere moun, kijan sistèm kominikasyon kraze, kijan yon lame deplase anba siveyans satelit, ak kijan ke defans ayeryen reyaji kont misil. Zelensky avèti Kore di Nò ap chèche eksperyans, lisans ak zouti militè nan men Larisi. Sa se analiz li, men li mache ak enterè 2 peyi yo. Larisi bezwen moun ak minisyon kounye a, men Kore di Nò li menm li bezwen teknoloji, li bezwen lajan, li bezwen manje, li bezwen gaz, aksè a sistèm militè ki avanse. Se pa sèlman Ikrèn ki dwe gade sa, ebyen Kore di Sid li menm ap viv anba menas dirèk Pyongyang, Japon nan distans misil Kore di Nò yo, sòlda ki aprann sèvi ak dwòn ak gè elektwonik nan Ewòp kapab pote eksperyans sa tounen ann Azi. Si Larisi ede Kore di Nò amelyore misil, satelit oswa soumaren, li balanse sekirite nan Pasifik la e kapab gen yon gwo chanjman ki kapab koute peyi oksidantal yo trè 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 chè. Se poutèt sa, Zelensky ap mande Kore di Sid plis èd pou defans ayeryen. Li di ke Ikrèn pare pou travay sou yon akò dwòn ak lòt koperasyon, e Seoul nan bò pa l oblije kalkile risk yo pou l pa rantre twò fon nan yon gè ke Larisi li menm ap domine, pandan ke li wè pwòp advèsè li ap aprann nan men anbyen advèsè ki ap mande l èd la. Pou Etazini, dosye sa a li gen plizyè nivo. Washington gen alyans sekirite ak Kore di Sid, an menm tan l ap ede Ikrèn ansanm avèk zam epi enfòmasyon. Chak ogmantasyon kapasite Kore di Nò kapab mande plis defans nan Ewop ak nan Pasifik la an menm tan. Sa vle di ke plis presyon sou stòk misil Patriot yo, plis depans ak plis kesyon sou kijan Etazini divize resous li yo. N ap raple w ke prezidan ameriken an, l ap goumen sou plizyè fwon. Li gen fwon Larisi, Ikrèn nan, epi l gon fwon ke li ouvri ansanm avèk peyi Iran nan Mwayen Oryan an. Ayisyen frè m sè m rete branche, n ap pote tout detay yo pou ou. Si w te renmen travay la, pa neglije abòne, like li, pataje, kòmante di m kibò w t ap tande m.